Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Alléluia. Merci Seigneur. Nou di Bondye mèsi pou gras li maten nou kapab nan prezans li, pou nou ba Bondye glwa. Nou di byenvni avèk chak moun ki file isi a pou la premyè fwa ou menm ki Orlando. Fè kòmsi ke se lakay ou ke w ye, menm si ou se manman w vin wè, men depi w nan prezans Bondye se lakay ou ye. Amèn. N ap li lapawòl di nan Ezayi 29, vèsè alò kanpe 13 e 14. Aprè n ap li nan Women 15, vèsè 14. Le Seigneur dit, quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. C'est pourquoi je frapperai encore ce peuple par des prodiges et des miracles, et la sagesse de ses sages périra, et l'intelligence de ses hommes intelligents disparaîtra. Ann nou louvri Bib nou nan Women, Women chapitre 15, vèsè 14. Pour ce qui concerne mes frères, je suis moi-même persuadé que vous êtes pleins de bonnes dispositions, remplis de toute connaissance et capables de vous exhorter les uns les autres. Amen. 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 Men gen yon tèm pandan mwa sa a, la croix de Christ, symbole de puissance. A chak trimès paskal, nou toujou gen yon tèm ki ale nan sans kote ke se lakwa e Jezi Kris te mouri, li pa ankò bon ankò. Men li toujou pran nan peryòd sa a pou nou kapab omwen fè w sonje si w wè l la, se pa konsa gon moun ki bay vi l pou nou. Amèn. Ou menm ki vin legliz la, avan m antre nan mesaj la, kòm si w wè gen moun de men anlè, gen moun k ap di alelouya, gen moun k ap pale de bafon, m fè ke ou yon ti jan pèdi. Kite m di w kay vwazen an se pa kay pa w. Sèke se kite n ap kite sa pou n al lakay pa nou. Bon, se lakay pa w prale. Yes, bon, se lakay pa w prale. Lè w lakay moun, se bagay w pa ka fè. Epi w di, lè w lakay ou, ou deside kote pou dòmi. Kay moun ou ka kouche atè. Men lè w lakay ou, ou deside kote pou dòmi. M ka pran nan salon an, m ka pran nan bafon, men se lakay mwen ye. Amèn wi. Se lakay ou prale. Di m ti nou nan ba w plis bagay. Menm lè petèt ouvri zye w pou petèt wè l ap gade w la, ou mèt pa gade l, se lakay ou prale. E si w pa vin isi a rapid an mwa mas, an mwa avril n ap ba w lòt adrès. Amèn wi. Paske m te pale anba tèm sa, la croix de Christ, symbole de puissance. Men le gwo tèm maten se, ann eksperimante pwisans sa. Amèn. Ann nou di sa di, eksperimante pwisans sa. E dayè, li di ke pèp la, se nan bouch l ap di l renmen l. Men anndan kè l, se pa vre. Sa y ap fè yo, se woutin. Se bagay y abitye fè, yo leve jwenn epi y ap fè. Senbòl se yon reprezantasyon. Se ke lè nou gade lakwa, lè w gade lakwa, vire l, tounen l, se pwisans li. E se ke lè w pale de eksperyans, Ayiti gon bagay yo di sou Kanal 11, tande ak wè se de. Lè w tande yon bagay, epi men lè w ap viv bagay la, se pa menm bagay. Nou menm ki papa, nou eseye. Se eseye n ap eseye pou n ka konprann sa yon fi genyen nan vant li lè l ap pote yon timoun. Se eseye nou eseye. Men nou pa konprann anyen. Kòm dèfwa, timoun nan kanpe yon bò, epi manman an pran kote chita l pa ka vire. Epi dèfwa timoun nan li pa moute nan lestomak li, aswè se dlo pou n ap tanponnen timoun nan kanpe. Se ke li l ap toufe. E gen dèfwa nou gen dwa fè yon jou, de jou, twa jou pa janm manje. Epi timoun w ap pote, li fè w manje aransèl ak lam ke w pa renmen. Amèn wi. Se ke eksperyans sa a, gon lòt menm lè w ap pote li, tout lajounen bouch ou plen. Sa fè m konprann, menm si w ta gen 10 timoun, yo tout vin yon lòt fason. Yo pa menm jan. Amèn. Sa fè m konprann ke kay Bondye, eksperyans pa m, li pa menm menm rapò. Amèn. Lè m ap pale de lafwa, se ke pou viv, lè Jezi ta kanpe pou di, A Gòlgota, sou yon kwa, san Jezi. M pa konn ki dimansyon, m pa konn sa sa ta vle di. Men eksperyans pa l ak Bondye fè l konprann ke si l ap chante, se yon san ki vèse. Gen moun nan eksperyans pa l di, a la kwa, ou mouri pou mwen. Sa se li menm wi. Sa se li menm wi. Ebyen maten an nan menm kwa sa, nou pa konn ki chante, talè moun nan chante, se pou fè la di li fò. Amèn. Amèn. Se ke eksperyans lakwa. Ou bezwen rive yon kote. Lè w ap di alelouya. Lè w ap di mèsi Senyè. Moun wè bouch ou se kè w k ap di. Amèn, amèn. La croix de Christ, symbole de puissance. Ezayi repwoche mesye yo di ke se nan bouch n ap di l. Men kè n pa konekte. Se ke kè, se ke se yon bagay se moun ap di, epi nou di l. Frè m, sè mwen, lè w fè eksperyans, Kite m di w, eksperyans pi fò pase konesans. Eksperyans pi fò pase konesans. M pa gen pwoblèm pou konesans li bon, men lè w viv sa Bondye ye, lè w konn kote Bondye pran w, lè w konn nan ki fanmi w sòti, lè w konnen kote w leve a, anpil jèn fi lavi yo gaspiye. Anpil jèn gason lavi yo gaspiye. Alkòl fini avèk yo, dwòg fini avèk yo, sigarèt fini avèk yo. Men ou menm, men lè w chwazi Bondye, lavi w chanje. Amèn. Ebyen lè w kanpe, w ap bay Bondye glwa, se ou konnen, se moun ki ap mande sa w genyen pou sa w, ou menm ou an ti pwèt, ou an ti pwèt, se sa Bondye fè pou mwen, amèn. Gen moun w wè k chita bò kote w, se akoz de levanjil. Gen kèk jèn fi nan katye yo leve, tout jèn fi yo, yo fè pwostitisyon, men ou menm, Bondye marye w, amèn, amèn, amèn. Alelouya. Ebyen, eksperyans nou Bondye, lè w pran pou adore Bondye, lakwa de Bondye an nou eksperimante pwisans sa. Menm si moun di, alelouya, nan alelouya, men ou menm, fòk ou alelouya sòti anndan w, paske ou sonje, sonje, kot Bondye sòti avè w. Gen yon moun kote l leve a, Malfetè kanpe l di ou pap janm vwayaje. Alelouya. Malfetè kanpe l di ou pap janm marye. Amen. Malfetè kanpe l di ou pa gen pitit. Men pandan w ap mache, yo wè w. Men bon jou w kontre ak Jezi. Jezi jwenn ou, li jere lavi w, li marye w, li ba w pitit, ou vwayaje. Amen, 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 amen. La croix de Christ, senbòl an eksperimante pisans sa. Sa lè bezwen rive nan dimansyon kounye a. E n ap di yon bagay. Nan, pou konnen ke avan menm n ap di le syèl pran nòt. Amen, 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 amen. Le syèl pran nòt. Donk, nou avèk konprann ke n ap priye ansanm, men depi avan w avanse, E pou konnen ke isit gen gras pou yo ofri gerizon. Amen. Amen, amen, amen. Se pa nan bouch. Se pa nan bouch ke nou eksperimante. Se pa nan bouch. Gen de temwayaj fò n pa sere yo. Se pou fè moun yo konnen kote n sòti. Mwen menm si m sove, se gras fò m sòti. Amen. Si le syèl pa fè wout avèk nou chak ki la, e pa konsa lavi n t ap ye. E pa konsa lavi n t ap ye. E sa ke pandan n ap viv ansanm, ou bezwen gen pwòp relasyon pa w ak Bondye. Lè mèkredi nou reyini, n ap priye. Lè samdi nou la, n ap priye, nou priye pou menm si w pa vini. Men se pou gen relasyon pa w ak Bondye. Relasyon pa w ak Bondye. Se pou konprann kisa Bondye fè pou nou. Lè w ap adore Bondye, fè kòmsi ou menm sèlman ki te nan dezè. Si w vle vole, vole. Amèn, wi. Si w vle tonbe, tonbe. Si w vle mache, mache. Men anlè, men anlè. Men sa ou konnen. Amèn. Ou konn konbyen menm moun ou pran deja? Ou konn konbyen moun ki ba w akolad, son akolad pou te domaje bò a? Gen moun ki touche w sou epòl, epi li ka paralize w, wi. Men lè l touche w sou yon chalè, pa ka fè anyen avè l. Ou pa konnen. Se lè w konnen ke w ap sèvi yon Bondye ki gran. Eksperimante Bondye sa. Pwisans sa. Si w gon fòs, ou pa itilize l, moun pa konnen. Lè w konnen ke Etazini se yon gran nasyon, se paske l fè prèv li nan gè. Li fè prèv li nan ame. Li fè prèv li nan lajan k ap fè aktyalite. Pwisans ki nan men w lan. E paske w pa li li fè ki fè w pa konnen. Mwen ba w pouvwa pou mache sou sèpan, sou eskòpyon, e sou la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Oh! Ebyen, li di, je vous ai donné. Lè m te piti, m te konn ap di, si Bondye te ka ban m yon 2 segonn pou m ta Bondye, 2 segonn Bondye, bon, si ban m 1 segonn pou m Bondye, ban m 1 segonn, wi. M t ap di, tout latè anba pye m. Ou konn ke pwisans ki nan men w lan, ou pa itilize l. Amen. Lè w pa janm gade bagay ki anndan w, w ap gade bagay ki ke lòt moun genyen, ou pa ka li istwa w la. Amen, amen. Ou konn youn nan bagay ke m nan istwa Salèm, chak kote n ale, menm si gon bèl asanble, yon bèl lokal, men, menm lè n pa janm di, pa janm pataje l, chak moun te sonje lokal pastè Bout la, lòt lokal yo pa janm fè kenn gato. Ou poko janm ka konprann. Lè m sonje, kote m te fè, e lè yon kote, n al nan legliz k ap fè demonstrasyon. Nou toujou, men nou toujou sonje. E premye konferans ki te gen lòt bò a, Bondye bay moun nan plas. Amen, amen, amen. Amen. Gen kèk kriz ki leve nan yon kote, le Seyè gon rezon. Amen, amen, amen. An nou di alelouya! Alelouya! Gen kèk bagay, lè w fè eksperyans ak Bondye, pa fikse zye w sou lajan. Amen. Pa fikse l sou konesans. Amen. Pa fikse sou kapasite. Amen. Pran jenou kite li fè laji l. Amen. E kèlkeswa maladi w genyen maten an, Amen. pran otorite o non de Jezi. Alelouya. Amen. Kèlkeswa sa w ap mande Bondye, si w gon dlo k pa janm siye nan zye w, pran otorite maten an, eksperimante l pou Bondye siye dlo a nan zye w. Amen. Amen, amen. Bon, m mande kisa doktè a genyen. E maten mwen avè w nou fè eksperyans la. Amen. Lè w di mesye sa, li di se tradisyon. Se sa w wè moun ap fè. Ki fèt, men nou menm, Bondye rele Ezayi pran ministè, li rele Matye pran ministè, li rele chak pèsonn pran ministè, Bondye mete Salèm nan lorèy pou yon rezon. Amen. An 2010, se pou sa m ap di sa, lè m vin isi, epi li di madanm mwen ke mwen wè mwen lan Laurel, lan wout bò highway, lan high school la, n ap chache yon legliz. Lè m vini, m te konn al nan legliz kote pastè, anyway, nan legliz la. Yon jou pastè Badal te envite m preche. Epi n ap chache legliz la. Lè m rive nan legliz la, se te yon aprèmidi. M di madanm mwen, se pa t legliz sa a, men se te nan Laurel ke m t ap chache legliz la. M wè yon lòt legliz. Epi nou antre n al preche. Madanm mwen kapab di sa, di sa. Epi lè nou gade legliz la, se te aprèmidi, li di, Senyè, m mande w lokal sa pou legliz Salèm. Amen, amen. 2010. Amen. M mande w lokal sa pou Salèm. Dènyèman, lè pastè te ban m nouvèl la, mwen te nan fin fat. Li mande lokal la pou legliz Salèm. Yo te konn adore laprèmidi. Kon jou n ap adore, yo vin di nou ke yo te gen yon reyinyon. Nou annik bay gras, koupe mesaj, epi remèt. Amen. E yon bagay ki trè enpòtan, menm lè n prese, epi pou wè chak lidè yo, chak pran ti moso papye atè a, fò n fè atè a avan n avan. Fò n, si te gon ti kras la, fò n fè l avan. Yo wè jan n te trete legliz la, lesyèl fè yon kout gidon. Jan ou kanpe pou Lesenyè nan Etazini, Bondye gon kout gidon pou la. Bondye gon kout gidon l ap fè pou nou. Gen bagay moun sèl ou te ka fè l tou. Yo pa pi smart pase w non, men Bondye fè w ranje pye w. Sa w wè yo fè a, ou ka fè l pi pase yo. Gen de nèg ki fè yon seri kou mal sa yo, yo pa pi smart pase legliz sa yo. Pa pi smart, yo pa pi smart, men Lesyèl chanje bagay yo. Maten an, eksperimante kisa? Pwisans lan. Nan Women, pandan nou ansanm, se pou nou youn veye sou lòt. Amen. Li di, Pòl ap ekri mesye yo. Li di, mwen pèswade, sètadi mwen gen konviksyon sa m ap di a, ke nou gen bòn dispozisyon pou n egzòte youn lòt. Fò n fè sa pa amou. Amen. Pandan lesyèl ap fè wout, se pou legliz Salèm nou youn renmen lòt. Amen. Aprann renmen youn lòt. Amen. Veye sou youn lòt. Amen. E kite m di w yon bagay ankò. Lè w renmen yon moun, se pou aprann konplimante l, tande. Amen, amen. Lè w konplimante yon moun, mesye, si w konplimante yon moun, sa fè l ògeye, se pa vre? Non, non. E pa paske li gen yon bagay fò pou li. Yon moun ki ògeye se kijan l wè tèt li pa rapò a lòt moun. Se sa ki fè l ògeye. Si w wè m di w bèl e sa fè ògeye, se sa ògeye a, se sa ògeye. Se kòman w wè tèt ou ak lòt moun. Amen. Se pou n aprann felisite youn lòt. Amen. Lè m fè l bon, lòske kounye a ou fè yon bagay kounye a, se pa di a, sè m, sa, se fè l konsa. Li pa konn fè l bon wi, piske m te konn di w bon an, lè m di w negatif la, ou wè l pa gen anyen. Ou konn gen moun ki di lè yo pral zèl, yo di, oh oh, m pral mete pou li. Non, egzòte vle di ke ankouraje. Amen, amen. Fè ke ann veye youn sou lòt. Lè w ap fè l, fè l avèk lanmou. N ap priye pou l isi a. Men si n ap priye pou l isi a, si gen de bagay ki pa twò kòrèk, nou ka rele nou fè yon ti pale avè w, pa vre? Nou pa antre nan biznis non. Men m ap veye sou w, w ap veye sou mwen. Nou pa gon bagay nou fè ke ki pa enteresan. Li di pastè, apre sèl sa m bezwen w, avèk sajès ke Lesyèl di pastè, men sa w di ke m pa twò konprann. Epi, n ap pran pou m ap veye sou nou. Paske nan lokal nou prale a, Fò n gen presizyon, tande. Amen. Fò n gen presizyon. Amen. Amen. E nou chak ki la, nou mèt ap kòmanse simaye nouvèl la, talè n pral lakay. Amen. Bon, sa, amen, wi. Ou mèt kòmanse simaye nouvèl la. Se ke li di, ou gen bòn dispozisyon e ranpli de tout konesans. Lè w pral egzòte yon moun, ou vle ankouraje li, pa ale sou sa moun di w. Pa ale sou sa w tande. Fò w gen konesans de bagay la. Swa w se yon temwen regilye, oubyen w se temwen okilè. Ou tande. Se pa sa moun ap di m, se pa ni sa m wè sou WhatsApp, ni sa m wè sou Facebook, ni sa m wè sou Twitter. Non, sa se moun k ap voye pawòl. Gon sitiyasyon, aben, petèt bon, si gon moun ki pa marye, epi nou pa wè vant la monte legliz la, m pa bezwen temwen paske vant lan di, vant lan m wè li la di. Nou ka fè pale avè w. Se ke, m pa bezwen pran tout egzanp sa yo. M ap veye sou ou, w ap veye sou mwen. Amen. Sa Bondye pral fè nan mitan Salèm nan, se avèk lanmou youn pou lòt m ap veye. Amen, amen. Pandan n ap eksperimante, w ap veye sou mwen, m ap veye sou menm, m ap ankouraje w, w ap ankouraje m. Amen, amen. M ap sipòte w, w ap sipòte m. Lè nèg fèk marye, pou nou tout la, pandan premye mwa yo, ou pa konn nèg la vre non. Ou pa konn fi a vre. An an, koze, se mennaj ou ye, li vin lakay ou, tout tan n ap pale, lè w marye, ou pa janm wè ti bèt wonfle, se yon bagay wi. Yon koze bagay. E si w lakay ou, ou rayi moun wonfle. Ou konprann? Bon, gen kèk mesye menm, menm si yo mete ba nèf, pye a toujou chanje odè. Ou konprann? Fò abite ladan l. Amen, wi! Fò abite ladan l, ou konprann? Fò abite ladan l. Gen nèg, lè yo sot nan travay, fò manje a sou tab la. Ou konprann? Ou menm, ale, se ofiyamezi ke w ap konprann, petèt m blag an pasan, lè m fèk marye, depi m sot legliz dimanch m dòmi. Paske se lè m sot legliz, madanm mwen ap fè manje. Madanm mwen poko janm pa konprann bagay sa paske fò nou di mesye. Epi pastè a nan se te moun grangou wi. Amen, amen. Alò, kounye a, avan m al legliz, gon ti bagay ki pare, lè m sot legliz, m ka fout li tè, epi m pa dòmi ankò. Amen. Pandan premye ane, mwen avè w n ap aprann youn lòt, se nou sa menm. Men apre 5 an, apre 6 an, fò w kòmanse wè ki moun ki kontwòl, ki moun ki sou tèt ou. Amen, wi. Ki kote m ap sipòte? Ki kote m ap sipòte w? Eksperimante. Amen, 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 amen. Priye pou mwen, m ap priye pou ou menm. Si m ba w fòs, m ap ba w fòs. Amen. Veye sou nanm mwen, m ap veye sou nanm ou. Paske nou gen pou nou o pwen ou m pa vini, m ap pas. Ke Senyè beni maten an. Ke Senyè ankouraje maten an. Ke Senyè beni maten an. Rete kay nou! Rete kay nou! Rete kay nou! L ap beni maten an.